Mwen, an verite, pou jiskaprezan, m ap mande tèt mwen, pou sa Ayiti senbolize nan zye Lafrik, nan zye Lamerik, nan zye tout moun ki fyè, ki gen dinite dan lemond antye. Mezanmi, chèn nan pye an, nou pa t kapab avè li. Afè pou moun ap eksplwate moun san lajan, nou pa t kapab. Pèp ayisyen an bat pye l atè, li fè limyè l eklere sou tout rès di mond. M mande kòman pou yon prezidan, menm si w ta gen doub ou ta gen trip nasyonalite, pou pèp sa ba w posibilite l ba w chans pou w vin dirije l. Michel Joseph Martelly, ou te konn desann pantalon w nan figi moun, ou te yon ti vagabon. Pèp sa pa t gade sou sa w te ye a. Lè Dominiken t ap di gade sa yo pral vote, Ameriken ap di gade sa nou pral vote. Pèp la pa t gade sou youn nan sa yo t ap di a paske l te wè nan w menm yon jenn gason ki te gen volonte, ou te vin avèk yon diskou, anndan diskou a l te santi ke si te gen yon lòsyè senserite ladan l, li te ka wè yon jou meyè. Jodi a Martelly, m pa bezwen konn si w te etranje, m pa bezwen konn si w gen trip nasyonalite, men w pa ta konplete avèk Ameriken pou ap masakre pèp la konsa, pou kite pèp la ap mouri konsa anba men Dominiken yo. Lè ou ta pral monte, ou te sou pouvwa, ou ta pral monte, ou ta prale lè ou t ap fè kanpay Martelly, ou te deklare avan 5 an w, nan manda 5 an w lan, w ap kite yon fòs pou pèp sa, w ap kite yon fòs pou peyi sa. Mwen menm se rezon sa ki te fè m vote w Martelly. Liran rele w, Liran ba w 500 milyon de dola, demi milya de dola, pou kapab mete yon fòs dinite, paske sa ki te la avan Aristide kraze l pa ògèy, men kèlkepò li te fè ase tou pou l te kraze tèt li. Lame a t ap bon pou nou se vre, men lame a te tèlman manipile, li te tèlman kòwonpi, li te plis yon kansè pou pèp ayisyen an. Donk nou pèdi lame a, li fè nou mal anndan nou. Men lè n ap sonje mal lame sa fè nou, kèlkepà, nou plis anvi refere nou a premye sa Etazini te kraze ki se te lanmou peyizan ki te ba nou 1804 la. Men Martelly, si pèp sa fè w konfyans li mete w la, kòman w aksepte pou Dominiken ap tiye l konsa? Kòman w aksepte ke nèg lame Dayiti yo te pran lari, olye w akonpanye nèg yo, olye w te ba yo yon ankadreman, olye w te mete yo nan yon espas pou te fè antrene jenn gason ayisyen, w pataje fwontyè avèk Repiblik Dominikèn, tout tan etidyan ayisyen ap mouri an Repiblik Dominikèn, y ap vòlè, y ap vyole yo, y ap tiye yo. Hein? Se paske nou pa gen lame, y ap maltrete, y ap bouskile moun k ap achte sou fwontyè yo. Ou konnen sa. Li ba w demi milya de dola Martelly. Venezuela di w l ap ba w ekipman, l ap ba w asistans, l ap ba w tout bagay. Ou tande papa w di w non pa fè sa. Kounye a pou kite san pèp la ap mouri konsa la. Pou kite dominiken ap tiye frè nou yo konsa. Ou pa ouvè djòl ou pou di anyen Martelly. Martelly, ou te konn desann pantalon, ou te konn fè tenten. Men nou pa t panse w ta vann nou konsa Martelly. Martelly ou pa gen dwa fè pèp ayisyen an sa. Ou pa gen dwa kite pèp la nan endinite konsa. Si w pa gen konsyans, gade pou w wè tout dyaspora, tout moun ki aletranje, bagay la ap manje nanm yo. Ou pa gen dwa kite pou y ap rache fanm ansent a manchèt konsa Martelly. Ou pa ka kite pou y ap tiye frè nou yo konsa. Ou pa janm di anyen menn. Waw, ou mechan Martelly. Ou pa gen kè, ou pa gen kè. Bon, menm si w te italyen, menm si w te ameriken, kote ti gout san ayisyen, tout fòtin w se an Ayiti w fè l. Bon, m pa bezwen konnen menm si w te etranje. Etranje wè bagay la lèd. Pou kanpe konsa w kite ap tiye frè m yo? Pou kanpe konsa w pa di anyen Martelly? Martelly! Ay, oh mon Dieu! Oh, pèp ayisyen, ala pèp pa gen chans. De tout fason, e, kote Guy Philippe? Kote Guy Philippe, kote nèg lame Dayiti yo? Mesye remobilize, nou pa bezwen lòd nan men gouvènman defakto sa a. Nou pa bezwen lòd nan men blan meriken ki met Sendomeng, zam nan men Sendomeng. Blan meriken te kraze lame a, se pou l te kapab kite Sendomeng kòm yon pyè dachopman pou nou. Donk jounen jodi an la nou pa gen fòs, li ap avanse pou l vin pran lò nou genyen ansanm avèk petwòl la. Men Etazini mèt lage bonm li te lage sou o Japon an, 12 janvye pa gen sekrè nan sa, tout moun konn se ameriken ki te lage yon, ki te pwovoke tranbleman de tè 12 janvye a, dayè se sa k fè l te kanpe nan èpòt la. Li pa t kite Lafrans antre, li pa t kite Lawousi antre, paske l te konnen sa l te fè a e bagay la verite an, li sou tanbou. Pèp ayisyen an ouvri je nou. Lame Dayiti pran lari, pran lari, nou pa bezwen lòd nan men ni Mateli, nou pa bezwen lòd nan men gouvènman ameriken, paske Mateli se ameriken, ameriken se yo menm k ap mobilize dominiken, pou dominiken asasine pèp ayisyen pou yo ka vòlè lò nou genyen ansanm avèk petwòl ki genyen an. Jounen jodi an Lavalas, jwenn avèk Guy Philippe, mete tèt nou ansanm pou nou fè yon defans. E Mateli, si Mateli vle rantre, e rete nan kan blan, ke l rete nan kan blan. Se pou nou kòmanse manifeste mande anbasad amerikèn nan pou yo retire anbasadè yo a, fè gouvènman, fè presyon sou gouvènman pou gouvènman rale anbasadè nou gen an Ozetazini an. Sa ki Sendomeng nan rele li, aktyèlman la gen Lachin, gen Lawousi, genyen Linyon Afrikèn, louvri bra nou di Ayiti nan difikilte. Ayisyen ki nan Sendomeng yo, di yo gade, se pitit Tousen Louvèti yo ye, se pitit Desalin. Rele pèp la, Chèche yon espas ba yo, si Sendomeng ka fè batri, kisa k fè Ayisyen pa ka fè batri? Fè Ayisyen vin plante, Ayisyen gen kouraj. Martelly, sispann achte gwo machin w ap achte, pil Patrol avèk pil Toyota Land Cruiser w ap achte yo. Fè yon kanpe, paske w te di lè w te vini, ou ta pral fè e minis avèk e senatè woule Terios. Depi w vini an m pa kwè ke menm pitit ou, menm kòtèj pitit ou yo pa gen Terios ladan l. Donk kèlke pa, ou vin vòlè pou tout bon. Donk sa pa enterese m vòlè w t ap vòlè mwen menm. Men pèp, dinite pèp mwen an, dinite pèp, dinite pèp ayisyen an la k ap pase Sendomeng lan la, dyaspora p ap viv. M Brezil, m santi m imilye, m santi m pa kapab. M pa ka wè frè m yo k ap mouri konsa. M pa ka wè manchèt y ap met bal nan tèt yo epi y ap voye l sou entènèt. Martelly, si w pa gen nanm, m konnen, si w pa gen, si w pa gen santiman, si w pa gen dinite, mwen menm m pa ka wè l. Donk se pou lame Dayiti pran lari, pran lari a inifòm, pran lari avèk zam, Lavalas pran lari, okipe, okipe fwontyè lan, mande pèp ayisyen pou tounen vin lakay li, mande, kòm Kaplim li nan tèt primati an, se pou Kaplim kreye yon espas pou yo fè yon batey ayisyen. Jan m wè ayisyen ap viv nan batey, kòmsi Ayiti pa ka fè yon batey, nou pa ka fè yon batey. Fè yon batey, lè 12 janvye te pase, nou te aksepte viv anba tant. Si kounye a la se, sa k ap pase Sendomeng an pi rèd kon 12 janvye, paske se yon imilyasyon li ye, se te yon, lè li te yon katastwòf, tout moun wè se te yon katastwòf. Men la se dinite yon pèp ki a zewo. Donk, rale pèp la, ba l yon espas ki vid, fè yo kòmanse plante kann, fè yo kòmanse plante mayi, mayi ap bon nan 3, 4, 5 mwa, rale rivyè k genyen yo, m pa konnen, m pa gen domèn, m pa gen konpetans nan agrikilti, gen manje k ka bon nan 2, 3, 4 mwa, se yon mendèv k ap gaspiye, fè pèp la plante. Dinite ayisyen rete a zewo, se pa le fèt ke nou pa plante. Afè jounalis yo, yon seri de jounalis mwen konnen yo byen e pèp la konnen yo, k ap ouvè djòl yo, k ap di konsa ke Ayiti pa ka viv san Lèzetazini. Mezanmi, se pou nou sispann. Sa Ameriken fè nou? Ameriken sou Duvalier jete dechè toksik nan lanmè, nan lanmè Gonayiv lan ki se senbòl, ki se site lendepandans lan. Ameriken yo, yo te fè yon kanpay, yo asasine tout kochon ke nou te genyen yo. Aprè yo fin asasine tout kochon ki genyen yo, yo antre, m kwè sou gouvènman Magloire, m pa konn si m sonje byen, yo koupe 50 pousan pye bwa ke peyi Dayiti te genyen, ki fè jounen jodi an peyi tout tèt mòn yo tèt kale. Donk, Sou ki baz e yo met ansanm avèk dominiken, yo vide pwazon sou tout pye kokoye nou te genyen yo. Minustah rantre an Ayiti nan menm politik lan, yo rache tout plan mazonbèl ki genyen, tout sa peyizan yo genyen nan tout zòn sid lan, se sa yo fè. Donk mwen ta renmen konnen sou ki baz yon jounalis, menm si anbasad amerikèn ta ba w lajan, menm si l ta bay fanm ou, menm si l ta bay fanm ou viza, sou ki baz pou kanpe pou di Ayiti pa ka viv san Etazini? Sou ki baz pou kanpe, Ameriken rantre sou Latòti, yo pran tout richès, tout bagay lò nou te genyen anba tè an, yo te di nou ap ban nou eksplikasyon, yo pa janm ban nou eksplikasyon. Jounalis, menm si ameriken ta baw viza avèk fanm ou, pa di pèp ayisyen pa ka viv. Ameriken se nan endinite. Se redwi l redwi nou, se toutouni, se atè l mete nou. Jounen jodi a sou tout televizyon yo montre w ayisyen kap manje labou. Kote nou konn tande yon peyi gen min petwòl, yon peyi gen min lò, pou l ap viv nan eta Ayiti ap viv lan. Pou yon peyi gen pèp ayisyen ki son pèp ki fyè, yon pèp ki nan, kap viv nan imajinè li, yon pèp ki kreye, atizanal la se nimewo 1. Ayisyen rive Brezil, Ayisyen ap bay Brezilyen ban nan travay, tèlman pèp la renmen travay. Li rive Kanada, li rive Etazini, kèlkeswa kote Ayisyen an rive, se sèl lakay li li pa ka viv, sèl lakay li li pa ka pwodui. Mezanmi! Non, sa fè lèd. Pèp ki pi travayè sou latè a. Lè Ayiti te premye koloni an, se pa t blan franse ki te fè l non. Se te fòs Ayisyen an. Jiska mentnan, depi Ayisyen rive yon kote, se travay li ki senbolize l. Donk, mezanmi, m pa ka wè sa m ap wè yo. M pa kapab. Si Martelly gen kapasite, mwen m pa pral di voye ale. Martelly gen kapasite, ke lame a pran lari, an nou fon bagay, sèl bagay, anbasad amerikèn nan nou pa ka kenbe l an Ayiti. Sa k ap pase a se ameriken k ap fè l. An nou fon fason nou fout ameriken deyò, nou fout dominiken deyò. Rele pèp la. M pa ka wè pèp la k ap soufri Sendomeng nan. Rele pèp ki Sendomeng nan, di l rantre lakay li, kreye batey pou li, Martelly fon ti kanpe sou achte machin. Rele Lawousi, rele lotan, rele Linyon Afrikèn. Brezil se dezyèm pwodiktè de vyann li ye, se peyi ki youn nan peyi ki plis pwodui, premye pwodiktè de soya dan le mond antye. Si nou fon kanpe sou achte, e achte n achte manje nan men Dominiken, Dominiken se pa kado l fè n kado l. Si yon kote ap imilye nou, bloke achte lòt kote. Nou gen santiman sanwont twòp. Kote k ap imilye nou an se nan men l n ap achte. Se sèl yo k vann. Se sèl yo k konn pwodui. Mezanmi, Martelly, m p ap voye mesaj ba ou ankò non. Pèp ayisyen an, travay la nan men nou l ye. Si Martelly pa gen kapasite pran desten nou an men. Ameriken se sou fyèl ayisyen pou l pase pou l pran lò sa a. Se sou fyèl ayisyen pou l pase pou l pran petwòl sa a. E si Martelly se pare li ke Martelly al jwenn li. Boule Martelly si Martelly vle fè, vle vann peyi a bay Ameriken. Se pou n fè l. Kraze l. Si l mete l nan kan nou pou l goumen avèk Ameriken, fè estrateji. Menm jan Toussaint Louverture te fè estrateji, li te vire nan kan espanyòl, li vire nan kan fransè. Se estrateji, se diplomasi nou pou n chanje. Jwe diplomasi, boule Ameriken. Tèt kale, mete tèt, mete, mete w ansanm ansanm avèk Aristide. Mete Aristide mete tèt ansanm avèk Guy Philippe. Aktyèlman la, voye anbasad amerikèn nan ale. Voye anbasad dominiken, anbasadè dominiken ale. Rele Lawousi. Lawousi bezwen nou. Lawousi se li ki pibliye enfòmasyon ke se Ameriken ki fè 12 janvye a wi. Lamerik, tout kote Ameriken fè, m di nou sa deja, tout kote Ameriken fè fout Lawousi kanpè. Fout Ameriken deyò, rele Lawousi, rele l'OTAN, rele Linyon Afrikèn, rele Amerik di Sid, y ap ede nou. Yo konn se yon pèp ki gen kouraj nou ye. E 10 milyon Ayisyen nou ye, nou pa anpil non. Kot sa n gen la a? Mezanmi, Martelly m pap pale avè w ankò non. Lavalas, Aristide met ògèy ou a devan, dèyè, dèyè, fè yon sèl ansanm avèk Guy Philippe, fè yon sèl avèk Martelly, pou nou kapab fout Ameriken yon repons sou tèren an. Ayiti pap mouri. Ayiti pa ka mouri.